Coucou mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou Wedia Films. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se yon vlog. Mwen pral montre nou tout sa mwen fè nan travay mwen. Nou kapab swiv ansanm avèk mwen mes amours. Kounye a mwen devan travay la, mwen pral antre e mwen pral montre nou tout sa mwen fè nan travay la e tout sa m ap fè jodi a menm. E si videyo a kapab twò long, mwen kapab fè videyo a plizyè pati e nou kapab wè ansanm avè m guys. Ok, kounye a mwen gentan sòti deyò a, mwen ap antre nan travay la. Nou kapab swiv ansanm avèk mwen, se nan pòt la mwen ap antre. Ok, tout sa se anndan travay la, nou kapab swiv ansanm avèk mwen. Mwen te deside pote ti vlog sa pou nou. Vrèman enteresan. Pa bliye, abòne avèk chanèl lan, like, kòmante, epi pataje videyo nou yo bay zanmi w, fanmi w, pou plis moun ka wè. Epi pa bliye swiv mwen sou Instagram, Wetsia Fens 97. Wetsia Fens renmen nou anpil mes amours. M ap travay pou m pote plis videyo pou nou. Rete branche. Nou kapab wè se anndan travay la mwen ap antre. E nou kapab wè moun sa yo gentan vini. E mwen pa ko rive mwen menm. Nan travay sa nou fè anpil bagay ladan. Nou fè lenn, nou fè rido, nou fè sak oreye, nou fè dra ki pou kouvri kabann e nou fè lenn osi. Apre sa, nou fè rido pou plizyè pòt, kèlkeswa rido ou bezwen ou kapab jwenn li nan travay la. Kounye a mwen antre nan kwizin nan, mwen mete manje mwen nan frijidè epi mwen pral sòti pou m ale bate. Ok guys, nou kapab swiv ansanm avèk mwen. Nan travay sa nou fè anpil bagay, nou fè lenn, rido, nou fè lenn, rido, nou fè anpil bagay. Nou fè fonya, mwen pa konn kòman yo rele fonya nan lang ayisyen, men nou fè fonya, nou fè fouwo, nou fè anpil bagay mezanmi. Ok, kounye a se nan kwizin nan mwen ye la. Kounye a m ap sòti pou mwen ale bate pou m ka rantre travay. Mwen gentan anreta, men mwen te deside fè ti videyo sa pou nou guys. Nou kapab swiv ansanm avèk mwen. Nou kapab wè se lòt moun ki nan travay la k ap antre la. Mwen gen yon bon ti tan nan travay la mes amours, men jodi a m deside fè yon ti videyo pou nou. Men travay sa se yon travay kouti. Nou konprann sa m di nou an? Li gen plizyè pati ladan, gen pati gason e gen pati fi. E nan fi yo divize an plizyè pati, genyen ki koupe twal yo, genyen ki koud e genyen ki fè anbalaj yo. Lè yo di w anbalaj lan, moun ki fin òganize yo, mete yo nan papye epi pou voye ale vann. Ok guys, kounye a nou kapab wè se dlo mwen ap pran pou m bwè. Mwen ap bwè yon ti dlo la. Depi m rive nan travay la, mwen toujou fè sa, mwen bwè yon ti dlo avan mwen kòmanse travay. Nou kapab wè videyo a byen, nou kapab wè videyo a, li pa tèlman parèt klè paske se lannwit mwen ap fè l. Paske se a 4 è di maten mwen rive nan travay lan la, e sa fè wè videyo a parèt trè flou, mes amours. Ok, kounye a mwen kapab bate, li deja fè 5 è, nenpòt 3 minit, e mwen pral bate la, nou kapab wè. Kounye a mwen fin bate mes amours. Kounye a mwen ap rantre anndan. Sa se tout sa yo fè nèt sou tab la, sa se rido. Nan yon lòt videyo mwen kapab moutre nou kòman yo fonksyone e kòman tout pati ki anndan ye. Sa vle di mwen fè videyo sa vrèman rapid. Nou kapab wè machin a koud yo, kounye a se nan machin kote mwen pral koud lan, mwen prale dèyè a. Nou kapab swiv mes amours, nou renmen nou anpil. Kounye a ok mes amours, yo lage la, kounye a nou pral lakay nou. E mwen te fè videyo sa byen rapid, m te ka moutre nou kisa yo fè nan travay la. Se rido, lenn, fouwo, yo fè chèz yo tou, gen dra pou chèz yo. E gen anpil bagay yo fè anndan, depi w bezwen ou kapab jwenn. Kounye a nou lage la, nou pral ale lakay nou. E nou pral manje tou sa. M panse ou kapab wè tout moun yo reyini pou nou manje. Sa se moun k ap pran valiz yo pou nou ale lakay nou. E mwen fè videyo sa byen rapid. E mwen kapab pote lòt videyo pou nou, pou m kapab moutre nou kòman sa ye dirèkteman. Kounye a se mwen menm ki ap pran valiz mwen la. E m kapab ale. Nou kapab wè tout moun yo. E nou travay sa tou, nou koud sak oreye sofa, sak oreye pou kabann tou, dra lenn, rido, fouwo. Se sa yo nou koud ladan e yo fabrike yo anndan tou. Ok guys, sa se tout blan yo, kounye a nou pral manje pou nou ale. Jodi a se jodi vandredi epi mwen pa t konn si sipriz sa te deyò epi lè m rive mwen jwenn sipriz lan, nou pral manje. E apre sa, lè nou fin manje pou nou ale lakay nou. Ok mes amours, se la mwen mete fen avèk videyo an. Nou kapab wè kòman sa ye. E mwen moutre nou ti bout videyo sa kòman sa ye. Nou kapab swiv ansanm avèk nou mes amours. Sa se tout blan yo. Gen anpil ki gentan ale paske yo pa p rete manje, mwen menm mwen rete paske m ap manje. Epi mwen fè ti videyo sa pou nou pandan n ap lage. Ok guys, gen anpil medam ki chita anndan, men moun ki deyò yo mwen pran yo. Se la mwen mete fen nan videyo an. Pa bliye wè sa fen semèn nou an mes amours. Rete branche, m ap retounen ankò pou yon lòt nouvèl videyo. Ciao, à la prochaine!